ou ka pale avè l. Se frekan m frekan. Se sèvi m ap sèvi avè w, m pa ret avè w. Se frekan m frekan. Ok. M pa nan frekan avè nou. Gon jan pou pale, fò respekte moun. Gon jan pou pale. Jan w ap pale a mari w la, ou pa ka pale avè m konsa paske m pa. Sa gen! Ti vòlè, ti vòlè, vakabon. Gras manman w. Gade lè. Kraze m, ou pran kont manman w, pa bon non, ou pran kont manman w. Ti manman w fout koupe. Fout manman w nan pla monchè. Fout manman w nan pla monchè. Ti vòlè. M ap leve limyè sa devan nou, Ginen yo. Mwen konnen mwen pa ta janm vle pou n ta mete pyès vye ide mal nan tèt mwen pou Golo. Paske se yon frè ke mwen renmen anpil. M te di sa avèk Golo pou okenn mal pa rive l. M pa konn sa pou m fè nan bagay sa yo ankò non. Lakou sa tèlman fwajil. Hey! Gwolo avèk Malfini toujou ap fè diskisyon pou lwa. Jan mesye sa yo reyaji la, yo ka tchwe. Len ka tchwe lòt. Mesye, bagay sa tèlman ban m pwoblèm, m pa konn kisa pou m fè. Pale avèk Malfini, Gwolo a pa konn tande li menm, paske se pou lwa l ap goumen. Atchè! E kounya men sa ki vin pi mal, jan nèg sa ap aprann fè malfektè sa a la, li pral bezwen voye zonbi papa l dèyè Malfini. Hey! Monchè, ou konnen si Gwolo pa rete, si l ta koz papa Malfini tchwe Malfini li p ap bon pou Gwolo. Li p ap bon pou li non. Fò sa te ka rive Malfini paske li renmen Gwolo sa twòp. Menm si l te frè l, m te di piga l fè l konfyans. Kou m ap pale de Gwolo, li ta prèt pou manje m pou frè l sa. Anben jodi a, ou wè kisa Gwolo ap remèt li. Kounye a Gwolo chache Jameson met avè l pou yo tchwe Malfini. M pa konn kisa pou m di, m pa konn kisa pou m fè. Anben, se frè l. Y a reziye yo. Pi devan m ape konprann pouki. Bon kouraj frè mwen. Bonswa. Bonswa madam. Kòman ou ye? M anfòm ak goumen m ye wi. Ou anfòm? Wi ak lwa m ye goumen m ye wi ap pwoteje m. Ok. E non pa m. Apa non madanm w ap mache w ap avanse pre m kanpe m distans. Non m ka kanpe la si m ap pale ansanm avè w. Wi sa w gen pou di m menm? Sa w gen pou di m? E mwen jis nan zòn nan, Bondye voye m nan zòn nan. Bondye? Ya, li voye m nan zòn nan. Ah Bondye pa m nan gentan adrese m deja kanmenm e li k voye m sou wout mwen. Ok m konprann ou sou presyon. Bondye voye m nan zòn nan. Kòman presyon madam? Li voye m anonse bòn nouvèl la. Bondye. Bay tout moun, sila yo ki poko fè lapè ansanm avèk li. Bondye mal fini, Bondye mal fini anba. Li voye m nan zòn nan pou m vin anonse. Ki bagay Bondye a vin pale m la? Pou m vin anonse w, Jezi pa lwen pou l retounen. M pa konnen, kòm nan jan w ap pale a la, se kòmsi ou poko fè lapè ansanm avèk li. Èske ou pa ta renmen fè lapè ansanm avèk Jezi sa ki nan lavi a, silvouplè? M pa konprann de sa w ap pale m la mwen. M pa konprann de sa w ap pale m la. Madanm, ou kòmanse fè m nève sou w la wi mwen. Ou pa bezwen nève. Ou pa bezwen nève. Sof ke mwen vini devan w tou senp. Èske w pa ta renmen fè lapè ansanm avèk Jezi sa a ke m ap pale? M poko konn de ki Jezi w ap pale a mwen menm, m pa konnen, m pa ka di anyen. Ebyen, si toutfwa ou ta renmen konnen l, se lapè pou fè ansanm avèk li. M panse m gentan fè sa, m gentan fè sa. Jezi mal fini anba, m gentan fè sa. An palan ban m di w, ou wè mwen, sot nan yon lakou ginen. Yon lakou, m te ka di w m gen anpil lwa k ap sèvi m e m ap sèvi yo tou. Ou pa ka vin ap pale m de bagay Jezi. Jezi pa m nan, malfini gentan ban mwen deja. M pa w konn sa? Ou konnen. E mwen menm, m sot nan yon lakou ki vrèman si frajil. E menm, jan w ap pale m de Jezi pa w la la, menm si m ta, kòmsi m ta pèdi patiraj mwen, m pran l. Depi jodi a la, m pèdi lavi. Mwen chonje sa papa m te di nou. Piga nou youn janm rayi lòt. Men Gwolo li menm, li bliye sa papa m te di nou. Gwolo li menm, se entansyon mal li mete kounye a papa. M kwè ke w ap tande m. E ou se papa m, ou p ap twò lwen m. Espri a ap toujou la nan lakou a. E ou konnen lakou sa, se yon lakou ki si frajil. M te di sa avèk ou. Di non male mal kot Malfini la, e pa de joure l pa joure m. Madan Malfini kwaze Jameson nan raje ankò. E pa de joure l pa joure l. Pou kesyon lwa sa yo. E mwen menm m konnen Malfini se je l l ap fè wouj pou granmesi, Malfini pa ka bòkò. Kounya la, ou malad, mwen menm ki trete w. Ou sesi ou sela, mwen menm ki trete w, kounya la, kounya la kiyès. Wè kounya la ou vin blaze menm pwòp pitit ou ap di w ou pa ka bòkò, ou pa ka sesi, ou pa ka menm pwòp, ou pa santi w blaze. M prefere ale avèk Son pitit ou pa t dwe fè. Ou tande? Ou tande? Son pitit ou pa t dwe fè. Ou wè si w te fè misye pito te fè yon pye lam. Ti vòlè. Lè w bezwen de w t ap jwenn li. Tonnè kraze m, ti vòlè. Apa monchè. E menm madanm ou konn, madanm ou konn. Tonnè kraze m, dlo pou al vann nan lari a. Madanm ou. Ok, e lekòl, e lekòl, e lekòl m te mete w. Se madanm ou ki gate l. Ou konnen lwa w yo pa ka mennen w nilpa, li pa ka fè w jwenn lavi oubyen resevwa lavi ki pap janm fini an. M pa ta viv sou tè sa ankò madanm. Fò w konn sa. An palan pa vin pale m de bagay ou a la pase yo voye m vrèman prese la, Jezi m nan anba ap tann mwen. M fè w konn sa. Men, mwen konnen se sèlman Bondye ki ka bay lavi sa a, lavi ki pap janm fini an. Se sèl li menm ki ka bay li. Ou mèt ban m do m ap pale ansanm avèk ou. M pa gen pou m vin fè diskisyon ansanm avèk ou. Frechman a mal fini pou m ta ye la. Men sèlman m vin di w. Frechman a mal fini pou m ta ye. Jezi renmen w. Paske mwen m pa konprann sa w ap di m la. Jezi renmen w tande. Jezi renmen w. Bon, sa mal fini pa ta akonpanye m menm. Pou w ka resevwa lavi ki pap janm fini an. Se sèl li menm sèlman ki ka bay lavi. Madanm, kòmsi m pa konprann. Kòm Golo e yon pèsekisyon pou mal fini ni anba. Eske Golo t voye w? M pa rekonèt moun ke li voye a non. Sof ke se Bondye ki voye m nan zòn nan. Non, m panse e ka plan nou paske mwen m pa konprann sa w ap di m nan la. Bondye ki voye m nan zòn nan. Ou pap janm konprann mwen paske ou nan. Pou moun Bondye voye w nan zòn nan yo anba. Ou mèt swiv wout la w ap jwenn yo, ok. Jezi renmen w. Lilbert li menm, li pa vle chita la menm. Tout jounen, pit sa a nan lari. Yon sèl grenn pitit gason m nan mesye. Piga Gwolo pa ka fè malfini anyen n ta bezwen detwi lavi pitit la ban mwen non. Hey! Tout jan m pale l pou l chita la paske m di l tonton n avèk papa l nan yon kè, pit la pa vle chita la lesyèl. Kòm Bondye pi fò, yo p ap janm kite Gwolo pase jis pou l ta tiye pitit mwen an. M ap tann malfini vini fòk m pale l. Si se kale l ap kale l pou l kale l pou l fè l chita la. Paske li pa vle chita. Kote gwolo sa, derape sa, nèg sa gen foli bòkò. Li genlè pa t konn si bòkò te gou. Li wè malfini ap byen travay sou katye a la ap fè kòb. Ah! Nèg sa ta manje nou. Li ta manje nou. Si se achte malfini ta al achte je sa, se pat papa l ki te mouri kite l pou li. Nèg sa t ap gentan tchwe nou nan lakou sa lontan. L al vin mete avèk vakabon yo rele Jameson sa. Humm. Y ap rete. Kanmenm y ap rete. Ginen m yo, zòti m antrave. Paske Gwolo ap ban m anpil pwoblèm. Mwen la jodi a, paske m santi pye m mare. M konnen n ap pwoteje m. E pwoteje frè m, paske m renmen l. Jenòm, menm jan Jan Batis te toujou ap preche sila yo ki potko fè lapè ansanm avèk li. E mwen prete langaj Jan Batis pou m di w ke remèt Jezi lavi w. M pa ta renmen w al boule nan lanfè etènèl sa a. Remèt Jezi lavi w pou w ka resevwa lavi ki p ap janm fini an. Jésus à la porte. Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Jezi renmen w. An palan madam, m tande w di ou pa ta renmen m al boule nan lanfè. Ou k ap mennen m al boule a, m pa konprann. Se pa mwen. Nenpòt moun ki pa asèpte Se sa m di, m konnen gwo lòt gwo. E mache n ap mache pwomèt moun. Nenpòt moun ki pa resevwa Jezi kòm sovè pèsonèl yo, pa bliye ou gen yon syèl a ganye, ou genyen yon lanfè a epanye. Si toutfwa ou pa asèpte Jezi sa kòm sovè pèsonèl ou, ou pwale nan lanfè. Lò w fè timoun nan, se manman, manman toujou sitirè. Sa k te gen ankò? Se li menm ki gate l. Sa k te gen menm ou gen manman ki sitirè pou ou. Sa k te gen. Mwen menm di sa, Jameson. Sanble m p ap vin lakay ou ankò, madanm ou kòmanse. Madanm ou kòmanse frekan la, m p ap vin lakay, sanble m p ap vin lakay ou ankò. Se joure m di w la. Se joure m di w la. Wè sa? Sa li te pran sèl. Sanble m konnen te gen chodyè la. Epi pa epi pou blanch ou grangou tankou chyen la. M grangou men pi grangou men kap mache dèyè gwo lo visye pa pou grenn wap mache dèyè gwo lo. Se pa gwo lo la m pa fout disparèt ou la. Kote wap pale la. Ou gen foli malfektè Jameson. Talè Jameson. Jameson. Ou genlè poko konnen ki moun ou pran la. Wè sa? Li te pran yon kout poud. Ey, lè wap pale tande gwo lo. Sonje m di w pa trete m sal lè wap pale kontwole bouch ou, wap di sa ou pa ka voye l ale. Sa Map voye l ale. Pa bliye se fanm montay ou ye. Pa bliye se nan mòn ou rete. Wè lè konsa la, wè lè konsa la, men gwosè dèyè kokoyèt ou. Se fout moun tèt mawon ye. Lè yo rale nou yo mete nou nan vil, nou pa gen pyès moun respè. Antouka madam, mwen wè wap pale m de anpe fucking bagay de Jezi, m pa konn sa wap di m nan. M di w sa deja, sot nan yon lakou ginen, yon lakou ki gen granmoun leve ladan l. E m di w sa deja, de jou m ta gen malè m trayi lwa m yo, m ap pèdi lavi m. M di w sa deja, m di w sa ankò, kenenpòt lè ou ta kwaze m sou wout mwen, Fè kòmsi w pa wè m. Paske, jan m ap gade w la la, m pa menm ka pran yon bon flè espedisyon. M di w sa deja, si se Golo t voye w, al jwenn Golo, di w pa jwenn mwen. Ka bagay sa banm dòmi nan je te m al fè yon ti kouche non. Bagay, mesye, Jezi renmen w tande. Jezi renmen w. Jezi renmen w. Remèt Jezi lavi w tande. Pou w ka resevwa lavi ki pap janm fini an. Bondye beni w. Mwen konnen diskisyon sa k ap fèt nan lakou a, nou pa kontan. Men, padone li. Gad Jameson, gwo lè wè, wè sa wap fè a la, m ka fè w peye frekan w fè a. Alò ou konn kiyès yo rele m? Ou konn kiyès yo rele m Gwolo? E ti sousou w ye, ou gen pou moute mòn nan moutay. Tande. Mwen m pap fout, mwen le jou, mwen m di sa mwen kraze m le jou m fout ou deyò m pap fout moute mòn nan. Tande. Manzè, wè, manzè p ap janm konn moun. Lè m fout ou deyò, m fout ou deyò nèt, m p ap moute mòn nan. Gwolo, Jameson, ou pa malè pou w tande. Ou gen chans. Depi w wè li boure djòl ou nan sa k konsène w. Ya m konn sa. M ap mete bagay yo kote yo ye. Kote yo ye, m ap mete yo. Yon sèl bagay. Epi Gwolo, wè w ap jwenn avè m tande. Epi tou wè, wè, lè w vin la vye bout chanm sa. M kite kay ou a ba ou. M kite kay ou a ba ou. Kay ou a ba ou, m gen kay isi a. Mwen menm m vin la, ou pouse m. Ou gen baz ou, ou gen baz ou. Ou gen baz ou. Zago atè. San koko atè nan kò w. Se nòmal wi. Se nòmal wi. Zago m atè gad bèl sandal. Y ap achte sandal. Y ap achte bèl bagay. N ap minimize gason yo konsa. Ou wè bagay yo? Ou nan ret pye atè. Ou mete moun nan avèk bagay nan pye. Ou tande? Yon sèl kalite ranyon se pou mèt te gen ranyon. Pa gen pwoblèm. Sa nan pye w la gen pou l fini. Yo gen yo zap vye malfektè. Sa nan pye w la gen pou l fini. Vye fanm mòn. Fanm mòn. Gad figi l. Gwolo k pou mete w sou moun. A ki sa w sanble la? Jameson ou pa konn nèg A ki sa w sanble la? A ki sa w sanble la? A sa w sanble? A sa w pap janm sanble a? Gade lè mawozo. Gad pat li tankou e pat kana gade. Pa bliye nan vann yanm. Pa bliye nan vann danre. Pa bliye nan vann choum de pou. Ann ale. Menm yon bon kòmès ou pa ka fè. Menm yon bon kòmès ou pa ka fè. Ou te ka vin vale. Ou pa vin konn kò. Pa bliye menm, pa bliye menm moute ou pa ka pran. Ale jak sa menm monte m pa ka wè w vin kriye la visye. Ti kriye. Lè lè m soti, ou menm ki pral chèche jwenn mwen. Se mwen se ou ki tande golo. Mawozo mòn. Kokorat. Gade lèl. Magi a se mwen menm, epis la se mwen, lwil la se mwen, magi, tout bagay la se mwen, diri a se mwen. M mèt te tande malfini t ap tann yon pyès pou ou la. Si m konnen men okontrè, m pral chèche jwenn a malfini pou l fout ou yon kout poud. E visye w ye djòl ou gou. Ou konsa djòl ou gou. M pral chèche jwenn a malfini. E ou menm, kokorat, mawozo, gade lèl. Bann moun sal. M gon dènye bagay m ap di w. Tal nan nwit w ap kriye nan pye. Nan nwit m ap kriye nan pye wi. Gade poutèt je w chèch, poutèt ou fout visye mwen. Wè, wè, wè jan, an, lajounen la ou wè m sal, lajounen ou wè m sesi, ou wè m sela, nan nwit. Ou wè m pa kouche avè w Wolo. Ou lè w ap grate pla. Ok, tonnè kraze m nan grate pla menm. Nan grate pla menm, m ap fout pase manchèt mwen, m ap fout pase manchèt mwen, m tchap m fout pran. Anba dan plade la m mik tonbe sou glasè. Ou wè m janm bo w? Ou wè m pa ka pran sant ou? Fò w gen jefò. Anba bwa ou fò ta di anba bwa 3 zwazo gade lè l. M pa ka pran sant ou wè m bo w? Ou wè m kouche avè w? On nèg pa al pran moun nan mòn. Moun nan mòn. Moun nan mòn men. M ap fè yon sèl gagann. Bondye fè w konn kiyès yo rele m. Djab sal. Tirayè. Ranyon. Yo de visye, bann malfektè sal. Nou genlè konnen malfektè bay. Wale, Jameson ki fè gwo lwa fè tout sa. Se mwen, m ap pare pou Jameson. Jameson se, gade lè l, Jameson se visye l ye, m pare pou l. M ap tann lè l a vin dèyè grenn la. M ap pare pou li. Jameson ki fè l fè sa l ap fè. Waw depi nan kòmansman travay Bondye a pa janm fasil pou yon gran chèf konsa yon gwo towo yon èt siprèm yon chèf ki pa tankou tout chèf pou map fè moun yo konnen ke kijan Jezi sa te li menm li te dakò vin mouri pou sove limanite yo pa asèpte men antouka Senyè nenpòt jan sa ye map kontinye travay mwen konnen wout la difisil se vre men ansanm avèk fòs ou ansanm avèk zanj yo ki antourem ki kanpe ansanm avèk mwen mwen konnen map pote laviktwa Senyè edem sèlman kenbem yo refize pawòl ou a se vre men map kontinye travay nenpòt jan sa.